Lè l di l ap vin kote m la mwen menm, bon, e la m ap tann li, m p ap rive pi lwen ke sa. Di m kote l bò lari a, la m ap tann li. Lè pou jwenn kòb li pral vin mande moun la mwen menm, la m ap tann li la mwen menm. Anfen, bagay men, pito m bat nan fanm depi kounye a. Bonswa cheri. Bonswa bebe, kòman w ye la? Mwen byen, yon bagay m vin di w la. Sa l ye la? Yon bagay cheri. M te gen la, ok, kisa? 1000 goud m vin mande w. 1000 goud? A goch 1000 goud, a dwat 1000 goud, 1000 goud. Ou pral enskri nan Shalom? Si m mande w 1000 goud, m pral enskri sa. A men de tout fason, pou kounya la pa gen enskripsyon. Pa gen enskripsyon Shalom pou jodi a, pou kounya la. M pral fè lòt moun ban mwen. Anben an m fè pou l al fè lòt moun ba ou la. Al fè lòt moun ba ou. Kòm m wè w byen move la. M te kite yon sipriz pou ou la, fè yon ti souri pou m ba ou. Anben sipriz li ye, ou pa konnen ou fè. Bon sipriz la. Dat la? Bon dat la, ou fèmen je w pou tann pou pran sipriz. Ou mèt ouvè je w. Sa sa ye la? On flè! Talè, poukisa w ban m la? Poukisa m pran w la? Kòman poukisa m pran w la? On flè. Ou ban m bon kabrit? Ki bon kabrit la? Sa m fè? Talè, kòman w di m pran bon kabrit la? Sa m fè flè a? Se pa fanm ou ye, si m ba w flè akoz m pa ba w 1000 goud la fò w fè diskisyon M pa vle flè, m pa. Anben ban m flè m. Kabrit jòn sa yo menm, e pwoblèm sa m gen ankò. Ou kabrit, pa chache yon kabrit nwa pito.